Wè, m pral anba, m pral, wè, m pral anba avè w la. Gen ti chin la, gen madan Jewòm. Moun sa yo pa bon moun menm. Si w al nan rans avè yo, zafè w. Ay men trak, m pat la, m pat la kòmsi m te al fè de twa jou lòt kote. Men ni. Kounye a. Sa e kay ti chin. Ay non, sa e kay madan Jewòm. Wè, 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 wè madan Jewòm, wè madan Jewòm gentan fè m depale. Wè l gentan fè yon bagay, li gentan voye yon, li gentan voye yon lespri. Li pa yon bon moun trak. M di w moun sa pa bon moun menm, ou wè m ap di, ou wè m ap di men kay madan Jewòm, di men kay ti chin. Li gentan fè yon lespri vin fè m depale. Ey! Madan Jewòm! Vini! Yo pa la. Yo pa la. Men m moutre w moun sa. Langyèt manman m. Apa m fout tonbe non madan Jewòm. M fout sot tonbe. M pa di w, m pa di w sa. Ey! Trak! M soti lan jèn la mesye m tèlman grangou m gen sèl grenn 50 dola la m ta m ba youn timoun menm pou m ta voye al achte yon ti pen a zaboka m ta chita m manje m grangou anpil mezanmi m pa jwenn yon timoun mezanmi. M pa pale w? M pa di w. Madan Jewòm m fout sot tonbe. M pa di w lan kòlè twòp. Ou gentan pral file lakou moun sa yo? M di w, m di w moun sa yo pa bon moun menm bò isi a. Ou genlè panse se blag m ap fè. Kòmsi, kòmsi ta pepe. Wè. M pa zòn nan de twa, m pa zòn nan de twa mwa la, m bò zòn nan ti lè. Chache lougarou nan zòn nan kounya. Sa e kay, sa e kay madan Jewòm. M pral moutre w kay ti chin, m pral moutre w kay ti chin. Si w al fè nan kòlèt zafè w. Bon, oke. An nou ale. A, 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 a. Ti tan sa w fè la, e, ti tan sa w fè la, lè w t al nan mawon. Ou te vòlè kabrit moun yo bò isi a la tou. Ok, nan djòl. Pa fout nan bèk ou. Salopri. Sa fout m ben konnen m te fout vòlè afè moun. Ebyen lè w te vòlè afè moun nan, e ou pa. Fout doupe sa pepe. E ou pa kay bann nouvo moun ki vin ret bò isi a? Ou ko konnen yo? Men, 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 men kay ti chin. Dezyèm, dezyèm move moun. Dezyèm move moun. Dezyèm, menm pa nan salye moun. Bon, bonswa madmwazèl. Ti chin. Wè. Ti chin o! E konnen w pa vini. E konnen w pa konn sa k gen la. Kote ti chin? Nou yo. Ey mesye, kisa w bezwen devan pòt lakay mwen an? A wi, e sa Pepe ka di m, kay ti chin ap mennen mwen kay ti chin. M bezwen konn ti chin. Paske li di m son bon fanm ou ye. Ann ale nou pa nan chita kay moun sa yo. Pepe. Fout tou ou lach, fout, fout, fout tou ou pè. On chita? Mwen m pa, e pa pè m pè non, si w wè m di w ann ale. Li di m konsa ke ou son bon timoun, bon madanm, bon, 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 Mwen menm, mwen menm ki di w son bon moun? Bon. Konnen w pa konn moun sa yo. Ti chin pou ben tou cheri kòmsi. Eh, mwen toujou la pou mwen wè yon moun mwen renmen m damou. Kòmsi m te ka vle bò kote ou. Menm si w nèg m te nan bouk sa lontan sa, m te fin pati, m t al laba. Ou bèl kou wi. Ey, banm di w bagay. M renmen kou fè a wi. Mesye m pa sèvi ak ekoni non, m pa plas a ekoni. Ekoni? Wi. Son sen grandonm yo nan bouk la wi cheri. Mal pou konnen se pa pou vòlè w sot nan peyi w. Ay! Yo te gentan bal tripotay la. Yo bat, yo fè tripotay sou ou. Monchè, wè tak pepe. Yo fè tripotay sou ou. Tak pepe. E ou te di l bagay konsa ou wè l gentan konnen? Jan de moun konsa yo. Pa fout fè m vin la ankò tande. M pa di w moun sa yo pa bon moun. Ey mesye! M pa di w moun sa. M nan m te gen sou janm mwen la vin ban mwen. M wè kou w fè a wi, si w ap bay li, bay li. Ban m 50 dola m nan. M wè kou w fè a, si w ap bay li, bay li pou w pa vin antrave m. Sou janm mwen te. Fout pa fout la sa fanm fout vòlè. Mwen vòlè ki ban vòlè a la. 50 dola m nan vòlè la ban mwen, ban mwen, ban mwen. Oh. Bagay la pral grav wi. On pè men frekansite mesye. Ou pap deplase la pou ban m 50 dola m nan, non ban mwen. Trak. Ban mwen. Ban m 50 dola m nan. Hein? Ey! Ou pap deplase la pou pa ban mwen. M te di w moun sa yo pa bon moun. Ou pap deplase la. A bon se yon trav ou ye cheri. Wè. 50 dola te la, ban mwen, ban mwen. Yes! Ou pap ban mwen. M te di w moun sa yo pa bon moun, ou te panse blag. Rele Miskaden mwen pou vin arete l. Mwen menm ki pral rele moun pou ou, m te, m te. Ban mwen. Ban mwen. Ou bezwen 50 dola, m ap fè w kado, men m fè w kado sa. Wi, ban mwen. Kote nan Miskaden. Konnen nonm sa pa vle wè vòlè. Ou pale mwen. Ou pa vòlè menm, ou pa vòlè menm non menm. M pa vòlè menm. Ou pa vòlè menm non menm. Sa fout di la Miskaden. Ey, lajan bon rive ka ba w kòb pou l tounen.